N ap di w bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè w pral gad videyo a. Tit videyo an mwen fè an, e mwen vin pale sou etwal k ap sikile an, ki nan drapo fo jwif yo rele, yo rele etwal sa etwal David. Nou vin esplike w pou nou di w etwal sa pa gen pou wè anyen ansanm avèk David. Paske lè w ap li nan Som yo, ou pa janm wè kote pawòl la di w David te gen yon etwal. David pa t kreye etwal, se Kreyatè a ki kreye syèl la, ki kreye tè a, ki kreye tout bagay. Etwal sa pa gen anyen pou l wè ansanm avèk David. E etwal sa se pa yon etwal li ye vre, se yon sin e masonlòj li ye. Etwal sa w ap wè l, w ap wè l lè w ap wè sta yo ap danse kote nan kote y ap fè konsè a, w ap toujou wè etwal sa la. E m pral chache imaj sa ankò, m ap download li, m pral dèyè l sou Google, m ap download li, m ap mete l nan videyo an pou nou kapab wè. N ap wè etwal sa nan tèt yon demon ki rele Baphomet. Etwal sa nou vin di w non, e pa etwal David li ye, etwal sa pa gen anyen pou l wè ansanm avèk David. Fo jwif yo pa gen anyen pou yo wè ansanm avèk Kreyatè a tou. M konn wè anpil moun ap peye lajan yo, yo brale pou yo ale Jerizalèm pou y al di yo bral wè pèp beni, yo bral wè pèp Kreyatè a, yo bral wè pèp jwif. Moun sa yo pa gen anyen pou yo wè ansanm avèk Kreyatè a. Oparavan moun sa yo pa jwif. Moun sa yo pa jwif, se yon bann fo jwif yo ye, menm jan li di nan Apokalips la, li di se yon bann sinagòg de Satan moun sa yo ye, moun sa yo pa gen anyen pou yo wè ansanm avèk pawòl la k ap pale a. Kiyès ki vrè jwif yo? Nou menm ki vrè jwif yo? Epi se nou menm ankò ki bral peye kòb, ki bral Jerizalèm, ki bral di konsa nou bral wè, nou bral wè jwif, nou bral wè jwif, nou bral wè pèp kreyatè a, nou bral wè pèp beni. Jwif sa yo pa gen anyen pou yo wè ansanm avèk kreyatè a, jwif sa yo, moun fo jwif sa yo, ashkanaz sa yo, se afè pa yo y ap regle, yo pa gen anyen pou yo wè ak kreyatè a. Etwal sa, mwen wè menm moun ki reveye nan revèy lan, ap itilize etwal sa, yo di etwal sa se etwal David. David pa t gen pyès etwal, etwal sa etwal bagay masonlòj, se etwal satanik li ye. David pa gen anyen pou l wè ansanm avèk etwal sa. N ap viv nan yon dènye tan kote Kreyatè a li menm l ap devwale tout bagay, kote tout sa ki te sere, tout ap devwale. Se pou nou louvri je nou pou nou kapab wè tout, pou nou kapab wè tout fent Satan, jan Satan vini sou tout fòm. Wi, etwal la yo se etwal David, se etwal David, David pa t gen pyès etwal. Kote ou konn ap li nan Som yo pou yo di w konsa David te gen yon etwal? David pa t gen pyès, David pa t gen pyès etwal. Etwal sa m pa, li pa lòt ke etwal masonlòj. W ap wè, m pral, m ap mete etwal la nan, m ap mete drapo a nan videyo an, w ap wè etwal la. Li pa yon vrè etwal vre. Se sin masonlòj li ye, tout kote w ap wè ki gen bagay masonlòj, w ap toujou wè etwal sa la, etwal sa pa gen anyen pou l wè ansanm avèk David, David pa t gen pyès etwal. E fo jwif sa yo pa gen anyen pou yo wè ansanm avèk Kreyatè an, fo jwif sa yo se afè pa yo y ap regle, yo pa gen, epi tou yo pa jwif vre. Yo pa jwif vre, menm jan m redi l ankò, l di nan Apokalips la, se yon bann sinagòg de Satan, moun sa yo pa gen anyen pou yo wè ansanm avèk Kreyatè a. Yo pa gen anyen pou yo wè avèk Kreyatè a. Si gen vrè jwif, se nou menm ki vrè jwif lan. Kòm nou pa fè rechèch, sa pa konsène nou, nou bay plis lòt, nou bay lòt bagay enpòtans, nou pa chache konnen sa k ap itil nou. Se poutèt sa m te vin fè ti videyo an pou kesyon de etwal sa, moun ap di se etwal David ki nan etwal, ki nan drapo fo jwif yo, mwen di non, etwal sa pa etwal David, li pa gen anyen pou l wè ansanm avèk David. Ouvri je nou, paske nan dènye tan Kreyatè a, tout sa ki te kache, ewopeyen yo, fransè, ameriken, tout te kache yo, Kreyatè a ap devwale tout. Kreyatè a ap devwale tout. Se pa sèlman kouri dèyè lajan, gade lòt bagay ki p ap itil nou anyen. Fè rechèch, chache, louvri je nou pou nou konnen verite, paske Jan 8, 32 l di w, li di w lè w konn verite a, verite a ap libere w, lè w konn verite a, verite a ap rann ou lib. Lè w konn verite a, ou p ap esklav relijyon ankò. Lè w konn verite a, li rann ou lib nan sou tout fòm. Chache, fè rechèch. Mwen redi sa ankò, etwal sa, se yon fo etwal li ye. M wè moun ki reveye ap itilize etwal sa. Etwal sa pa gen anyen pou l wè ansanm avèk David, li pa gen anyen pou l wè ansanm avèk Kreyatè a, se sin masonlòj li ye. Drapo, etwal sa a se yon dan devan l, yo ap wè tout kote moun yo ap fè konsè anndan kote konsè a ye, w ap toujou wè etwal sa, w ap toujou wè etwal sa nan plafon atè a, nan. M pa konnen, tout kote w ap wè sta yo, w ap toujou wè etwal sa la, etwal sa pa gen anyen pou l wè ansanm avèk Kreyatè a, se etwal, se sin bagay bafomèt li ye, li pa gen anyen pou l wè ansanm avèk Kreyatè a. Ouvri je nou, fè rechèch, chache. Paske Jan 8, 32, Jan 8, 32 l di sa. Li di lè nou konn verite a, verite a ap libere nou, verite a ap rann nou lib. Verite ap rann nou lib. Kouri dèyè laverite paske gen yon pwovèb ki di sa, chache kouri dèyè konesans tankou se moun k ap kouri dèyè lajan. Ok?